Salut, bonsoir, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Jodi a mwen santi m kontan anpil pou m kapab prezan ankò dèyè menm kamera sa pou n pote yon lòt videyo pou nou. Nou konn non pa m deja, se Apot Jean Apoka. Nou la pou n ede w rekonèt kiyès Kris ye de jou an jou. Nou di mèsi a chak moun ki toujou pataje e nouvo avèk ansyen abòne nou yo ki pèmèt nou kapab gentan rive fè 1000 epik abòne nan yon ti tan ke nou parèt. Nou felisite w anpil. Nou toujou priye Bondye pou l kapab ba w plis posibilite pou toujou gen entènèt sou telefòn ou pou kapab toujou ede nou pou travay la kapab kontinye vers l'avant. Jodi an videyo nou pral prezante w se yon videyo ki biza e se yon sipèb videyo nou pral prezante w yon maryaj ke se pou la premyè fwa nou menm nou viv anbyans sa nan yon maryaj. Nou menm nou te marye tou, nou menm se yon mesye marye, men nou pat gen chans, nou pat gen kòmsi yon lespri, yon tandans konsa pou nou te fè tout bèl aktivite sa yo nan maryaj pa nou. Sa fè m kontan anpil, m santi m rejwi de maryaj la. Kite n pran yon ti poz lejèman, pa dekonekte, n ap tounen tousuit pou n kapab montre w sipè maryaj sa. Mèsi ankò ou menm ki pat dekonekte, ki toujou ap swiv ou sou chanèl Apot Jean Apoka, nou la pou n pote e pataje levanjil ansanm avèk ou. E levanjil dènye tan e yon levanjil danble, yon levanjil ki di pou kapab konprann kiyès Bondye ye de jou an jou. Paske la parole était Dieu, Dieu était la parole. E ou menm tou ki poko fè lapè avèk Kris, nou tou fè yon ti apèl pou ou, pou kapab konnen kiyès Kris ye e retounen vin jwenn Kris. Paske se sèl mwayen ke ou kapab gen yon lavi etènèl. E nou gen yon videyo nou pral pote pou ou nan jou yo la, se yon videyo kote moun yo pale ke bon, Jezi Kris pa pale kote l pwomèt nou syèl. Videyo sa nan pral travay li pou n kapab ba w de referans biblik pou pa kite okenn chalatan kapab fè w pè tèt ou, oubyen pa kite w pou gen yon esperans ki apre w fin soufri sou tè sa, ki ou pral nan syèl. Nou pale twòp, ann antre touswit nan videyo nou. Videyo sa nou pa konn ni non mesye a, ni non dam nan. Men se yon videyo ki fè n plezi anpil, nou vle e m vle w konprann e m vle w tande videyo a, pran san w, pran tan w, li pa long, se yon senp yon ti bout videyo. An nou swiv ansanm avèk mwen videyo a pandan n ap gade l ansanm. Chwazi cheri, jodi a se yon gran jou pou mwen ansanm avè w. Deklare lanmou ke m gen pou ou. Lanmou ke m gen pou ou a se yon lanmou ki san parèy, se yon lanmou ki gen siksè. E se youn nan bagay ki fè m renmen wè w, ou son ti danm fòk te ban m pwent bouch ou. Lè m gade w ap souri. Lè m gade w ap souri, ou fè zèl rasin prensipal mwen byen rache. Lanmou ke m gen pou ou a, ou pa vle marye chak jou. Yaya chanje, lanmou chanje, bobo chanje, tout bagay chanje.